Bonswa, bonswa, bonswa fanatik Friends Element. E mwen salye nou. Deja m ap swete nou bòn e erez ane 2021. Aswè a, m pote yon sipè prank pou nou ankò, trè bèl prank. Mwen avèk madanm mwen, dizon tout la famiy, nou t al nan restoran, nou t al manje. Nou manje byen manje. Madanm mwen bwè anpil chanpay. Epi m te gon ti lambi m t ap manje, li manje pi fò lambi a nan men m. E m gon ti alkòl m ap bwè, li bwè alkòl yo. Ou konnen lè medam yo bwè anpil chanpay konsa epi yo byen manje, gen bagay yo bezwen fè. Aswè a m ap ba nou rèz. M pa sou sa menm. M pa bezwen sa. Paske li soti pou l karo m. Rete branche pou w wè sa k pral pase la. L ap rete rele m di m vin kouche, vin kouche, m pa okipe l. Baby wi. Bay vin kouche. Ah, m poko ap kouche gwo bonè sa. M ap jwe ti gita la epi m ap gad televizyon tou. Ou sou wè m chita bò kote m lan? Ou pa vin sou kabann nan, ou pa vin kouche? Talè m ap vin kouche. Menm ke ou poko ap dòmi, vin kouche sou kabann nan. M ap vin kouche talè, m ap just fè yon ti relax mwen. Vin chita bò kote m non. M ap jwe ti gita. Dòmi nan je m, m bezwen kouche la. M fatige la, m bezwen kouche. Ou sot sòti la, w a m vin retire rad sou ou menm. M retire bagay nan pye m, rad m retire sou mwen, m tou vin kouche. Sa w fè la? M ap jwe yon ti gita, just relax ou bò kote m nan. M ap leve bonè. M ap leve bonè mwen. M ka konprann sa men. Al kouche non, fè la. A menm timoun yo poko sou dòmi la, m pa rete pou mwen. Timoun yo nan chanm yo kouche, m ka kouche tou. Mwen va kouche talè, mèt relax ou la. An fon ti pale a mari w, ti relax. Men jodi a ou frape, ou manje anpil wi. Ti manje a te bon tou wi. E ti restoran sa pa mal. Te bon anpil. Restoran pa mal non. Fò m ap retounen laba ankò. Si yo pa fèmen tout bagay ankò. Non, ti bagay yo te bon. Ti lanbi a te bon tou. Ah, ou manje tout lanbi a nan menm nèt. Mwen, kote m te ka wè tout lanbi nan men papi? Sa m te manje la, e tout manje. Monchè, pa la ou bwè sa nèt, men m te plis ap bwè alkòl. Menm alkòl la ou bwè, ou bwè pi fò nan menm. M pa byen di w. Non, men alkòl li fè frèt tou. Sa fè m bezwen dòmi la kounye a. Men ki talan, al kouche non. Al kouche talè. An ti relax non. Bon m pale avè w pou ka relax, m ka eseye dòmi nan je. Ou konn tande moun ap plenyen, yo di yo travay twòp. Moun toujou ap pale de retrèt. Aprè konbyen dane yo ka pran retrèt, yo ta renmen pran retrèt, bagay sa yo. Bon, e ou menm, aprè konbyen tan ou panse yon moun ta sipoze pran retrèt li? Yon moun k ap travay. Sa depan de travay moun nan. Fò w ka pran retrèt 17 an, 18 an, 20 an. It's depend de djòb w ap fè a. M dakò. Poukisa w poze m kesyon sa a? M dakò avè w, 18 an, 17 an, 20 an travay. Se yon pil ane wi menn. Wi, m al kouche tande. Anpil frape wi menn. Anpil frape. Fè 20 an ap travay ositou isi. Se pa kaka pwòp non menn. Sa k genyen? Pral ti rad sou mwen m kouche baby. Ann al kouche non, ann sou kabann nan non. Pase w la. Ou byen manje jodi a. Revèy ou revèy ou anfòm. Segonn ou ap kontwole. Zip, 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 zip. Ou konn m pa byen manje. Ou bezwen pran chèn. E chèn ou bezwen la. E bon, m pa konn lè plis. Mwen gen pwoblèm lè. Tèt chaje. Segonn ou ap kontwole zip, zip, zip. Ou bwè chanpay. E chanpay ou t ap bwè. W ap bwè chanpay. Kisa fè w pete li may kouche a? Ann al non ma chérie. Al kouche non. Al kouche. Ann di rad la sou ou. Men gita la. Yon ti bagay m te bezwen toujou wi. Men gita la. M te bezwen di w yon ti bagay lejèman. Kisa w panse de? Sa m pa konnen non. Si moun yo ap plenyen. Pa vin kase kè m non. Si moun Pa kase kè m. Non, m pa nan fè prank. M pa nan prank jodi a. Ou tou wè m pa nan prank, m ap jwe gita. Ka fè prank. E a prank, m nou pa kase kè m a pawòl ou pral di a. Non, m pa nan kase kè. On ti bagay. Moun ap di, bon, ou menm ou sot di m 17 an, 18 an, 20 an, moun ta sipoze pran retrèt, right? Yeah, yeah. Men kounye a la, gon bagay ki pase nan tèt mwen, kisa w panse de li? M di, mwen menm, mwen gen plis ke 20 an m ap bay sèvis. Yeah, ki sèvis? Travay la? M ap bay berejèn, m ap fè konsiltasyon enteryè. M deside tou pou mwen pran retrèt. M pa nan bay berejèn ankò, m relax. M poze m. Paske m fè plis ke 25 an, plis ke 20 an, 22 an, 23 an. M panse ke li lè, li tan pou m pran retrèt tou. Ki laj ou? A ki laj ou pral pran retrèt sa? Enben, si w wè sa, e kounya m fèk, ou fèk avè la, wi. Kounya m fèk avè w. Ou fou, baby. Pran retrèt ki bò? Ah, m pran retrèt, sa di, m ap just gade w k ap byen abiye, byen sòti, k ap pran swen timoun yo, k ap deranje. Pa vin di m parèy sa. Retrèt, paske. Pa vin di m parèy sa. Se pa sa, se pa sa, bagay p ap bon mwen menm. Ok, ok, lè w pran retrèt la, kote mwen menm, sa m ap fè? Sa m pral fè? Lè w pran retrèt la. Bon, w ap tou pran retrèt tou oubyen m pa konnen. Sa m ap pran, ou wè m sanble a moun ki ka pran retrèt la? M ap pran retrèt ki bò? Pa menm bagay konsa, tande Gaby. Ou fèk veye sou wè, ben, ou wè sa, jodi a ou bezwen pran retrèt la, jodi a mwen ma yo, jodi a ou pral kòmanse travay. Ou fou? Ann ale, tande. Pou lòt sa w di a la, bon, ann al kouche. Baby, pawòl sa, ou genlè ou bwè chanpay tou. Lè pawòl sa, e pawòl ta fè yon bòb la. Ou pral pran retrèt, Baby? M gen 22 zan, 23 zan, m ap bay sèvis. Bon, 23 zan, ok, ou 23 zan, e pa nan konpayi pa m nan w t ap travay. Nan konpayi pa m nan, mwen menm jodi a mayò, ou pral kòmanse travay jodi a. Pa gen afè retrèt la, Baby. Oh oh. Enben ok, mwen, ok, lè w pran retrèt la, kote w ap lage m la mwen menm? M pa, ok, ou konnen bagay yo. Kote w pral lage m mwen menm? Rete non, papa. Ala gwo pawòl ou pale. Se yon bagay trè enpòtan, m di w la. Se yon bagay m trè serye sou li. M santi m travay twòp nan sistèm sa. E m gen plis ke. Ok, ou travay twòp avè m? Ok, kounya la. Non, m ap pale an jeneral. An jeneral, men kounya avè m w ap travay la, avè m ou ye la, m konnen avè m ou ye. Ok, kisa w fè twòp? Ou santi ou bouke? Ou pran retrèt? Non, m pa konnen. Antouka, depi aswè a menm, m pran retrèt. Paske, jan m wè w kanpe la, sou stil ou kanpe a la, ou byen manje, ou byen bagay la, revèy ou anfòm, ou gen pil nan revèy ou. E segond w ap kontwole zip zip, e m p ap ka ba w chèn non, ou mèt wè sa, m p ap ka ba w chèn. Se wè w pral ban m chèn wi, ale fò. Ou mèt relax, ou mèt relax, ou mèt relax. Oh, m ale, mwen pran al kouche mwen. Konsa ou vle, se yon prank li ye. Prank ki bò? M pa nan sa avè w tande Ravi, pa fè m bagay konsa pou w. Yon ti fi cho mesye. Kontinye, m ap pran retrèt. Manti, w pa fè prank sou mwen vre aswè a. Ou pa fè prank sou mwen aswè a. Pou kamera, pou m pa ka kache kamera. Ou wè kamera? Hein? Ou poko wè kamera? E sa m poko ka kache kamera sou mwen. Ou poko wè kamera, gade, gade, gade. Pa gen kamera la. Pa gen kamera la. Oh baby! Kisa fè w kale dèyè w la? Ou ki ta ouvè fouk ou sou mwen la? Ou ta fouge mwen? Prank sa oh oh m pap kite w voye prank sa ale. Sa w di m la? Mwen voye l ale. Fanatik yo m okipe Baby tande, m okipe Baby mwen tanpri a prank li a la sou mwen la. Fanatik, e sa li manje lambi. Bwè kont chanpay li. Segond li ap konte de zip, zip, zip nan revèy la. Li bezwen chèn. Aprè chak semèn m ap bay chèn sa, bagay sa ap touye m. M ap kawo, m poze, m pran retrèt. M tou avèti nou sa, m pran retrèt. M p ap mouri fòk, paske nou bezwen m mwen menm. Al di yo m pran retrèt ankò. Yo tou wè m, yo tou yo wè w pran mwen, aswè w fini wi. Chak fwa Baby fè video li yo mwen k pou fini pou li. M rele vin kouche lap pede map pede di vin kouche poutan e sa w tap prepare pou mwen la. Baby woo humm. Ok fanatik mwen yo Baby fini prank lan fini prank ou an. M renmen nou anpil rete branche. Mèsi tout moun bye bye a la prochèn.